M ap chèche Maxo a, m pa ka wè l. Tout moun mande pou li men m pa ka wè misye. Kisa m fè nan dosye sa menm? Ye Maxo, ou k nan pòt la menm? Si se ou rantre non papa, e depi lòt jou m ap chèche w m pa ka wè w. Ou vin nan pòt la w ap frape, sa w gen ankò? E misye a misye k ap kraze pòt sa konsa? Yo kite pòt la fèmen menn, sa w gen ankò? Kisa w gen w ap vin w ap vin pale afè? Sa k gen menn? Anben w ap mete m deyò la menn? Kòman? Epi ou pa rantre la non baz? Kòman m pa rantre la menn? Bay poze w menn, poze w menn. Poze w papa. Kòman poze w, poze w, talè w pral konnen menm, talè w pral konnen. Yo kite pòt la ouvri non. Poze w papa. Kite pòt la ouvri. Poze w. Non men talè misye pral konnen monchè, talè misye pral konnen. Yo poze w non nèg, poze w non nèg. Talè w pral konnen kijan bagay yo ye tande, poze w tande papa. Poze w, talè w pral konnen kijan bagay yo ye. Talè talè m pral konn kisa. Talè m pral konn. Yo poze w non men. Ou pa poze w menm non baz. Talè w pral konn kisa. Baz ou di m poze m, kòman poze m nan? Kay la se kay manman Kiki li ye papa. E deyò nou mete w nan kay la la wi. Nan kay la ou wè la e kay manman Kiki li ye. Se sou li li papye l fèt, tout bagay li fèt nèt se sou li papye l ye. Kay la e kay manman Kiki li ye. E deyò nou vin mete w nan kay la la. Ou konprann? Ebyen ou vin mete m deyò. Epi talè w pral konnen la. Wè nou menm ni Kiki talè e ou chemen pòt la m ap fè nou chèche pou nou mete nou deyò mesye. Mwen nou vin la mesye se pou bat mwen vini pou nou bat mwen. Nou mèt bat mwen mesye. N ap vin kwa kay manman Kiki kote sa ekri? W ap di ka si se pou bat ou pou bat ou y ap bat ou, sa pa enposib menn. Epi m ap tou fè w konn sa baz, wè sa k te pase nan vèy la baz, li p ap pase nan antèman an menn. Si w byen konnen poze w la tande baz, poze w apre sa baz, m vin la pou m di w yon bagay, w ap tande, w ap chita e pou m di w sa m ap di w la. Ou tande sa m di w la menn? Ou p ap vin moute okenn gwo estonmak ou sou mwen la baz. W ap, ou deja piti pase m, w ap poze w pou m di w sa m di w. Epi baz, poze w tande papa. Oke nèg. Oh gade depi lè Daniel ale a Daniel pa relem mesye Sal do genyen gad kijan Daniel ye m pat panse sa pou li non Banm eseye sonel m wè. Wè, wè tout sone m sone telefòn nan li pa pran. Mesye, gad kijan gason ayisyen ye mesye. Wè li pa pran apèl mwen. Mesye, an. Bon men l voye yon mesaj ban m. Ban m al tande mesaj li a m wè. Telefòn mwen wi sa renmen di la. Ou genlè pa tande kreyòl. M di w m ansanm avè w m kite w. M wè w la w ap plede nan telefòn mwen. Gade pa rele sou telefòn sa ankò dakò manman. Chache yon lòt nimewo pou w rele. Oh! Tande sa Daniel di m mesye. Gad kijan gason ayisyen ye mesye. Mesye Daniel fè m kwè nan li, li fè m kite mari m. Li di l renmen mwen, m kwè nan li vre sa Daniel fè m. Oh Ah M pap kite sa konsa non. M pral ka papa Lemba pou li. M pap kite sa konsa. Mwen m tou ale. Misye ap vini konsa pou m chita la ou pi gran ke mwen. Ou pa konn pase, ou pa konn sa w t ap di a non baz. Ou pa konn sa w t ap di a. E w ap vini kay manman w, kote w wè sa ekri? Kote w wè sa ekri baz? Talè w ap e deyò m pral fè nou mete nou m wè w ap vin chante ban m la. Yo, Kiki, mete nèg la deyò tande papa, se yon nèg ou vin mete deyò, ou pa ka nan diskisyon avèl ap fè di pale anpil, ou pi gran pase nèg la deja, mete nèg la deyò monchè, ou vin mete yon nèg deyò, li devan la, mwen pa ka wè nèg la la, mwen m ale papa, m ale. Men, fò tann mwen menn, fò tann mwen paske m gen bagay pou m montre misye. An men degaje w montre nèg la bagay la monchè, mwen m pa ka wè misye ankò monchè, mwen m pa ka wè misye non. Fò m montre l tout sa m di l yo dekwa pou l pa ouvè kò l sou mwen ankò. Non men ou vin mete nèg la deyò, mete nèg la deyò fini. Fò m montre l, tann mwen menn. Montre misye bagay yo menn. Yo, ann al chita pou m montre w sa m pral montre w la menn. Yo m pa chita m ap chita, w ap kanpe sou pye w baz, w ap montre mwen bagay la baz. Si sa pa sa pou mete w Kay sa se ou kilè w sa m di w la se kay pa m li ye baz. Yo, yo, wè m poko wè prèv kote sa ekri a baz. Yo, si w pa vle chita èske ou tou vle m mete w deyò menm? Chante w ap chante la baz. Yo, ann al chita pou m di w sa m ap di w la pou m montre sa m ap montre w la. Ebyen bat mwen e bat mwen pou nou bat mwen mesye. Yo, sa misye ap fè, yo m di w ok. Kòm pa gen pwoblèm, m ap montre w. M ap montre w kòm ou pran kay la se kòm sa. Wè papye sa baz? Wè papye sa? Èske w byen wè l? Jwenn mwen, m ka ba w gade pou wè. M pa gen men, men gade, gade, si w pa gade pou li, ou pa pran anyen. Men gade. Kenbe l, kenbe l m ap rèd la. Gade. Pa gen, kòm ou di pou gen, e mete yon bagay ladan l, e kòm ou di pou gen men, èske ou wè sa k ladan l? Ou wè sa k ladan l? Kay sa, se sou non manman m li ye. M wè l baz. Papa nou t ap pran pòz avèk manman nan, yonn pa t mete yon goud ladan l. Ou konprann sa m di w? Yo, m wè l baz. Sa vle di, kay la, bon, pou dayè baz, m pa gen anpil anyen m ap di w ankò men. Lele ann ale baz. Ann ale. Epi m ap retounen, m ap retounen pou m vin. Pou sa m ap fè a pou m vin fè l. Mèt la gade non monchè, mèt la gade non. Monchè, m ap retounen tande. Ann ale monchè. Mèt la gade non. Epi gade wè, pa moute kò sou mwen ankò tande papa. Shit. Santi m raz anpil wi men, m ta fè bèl kont sa a nèg la men, epi kounya men, kay la pa kay manman m, li pa kay papa m men. Bon, si misye vin mete m deyò mesye, ki kote m pral kounya la men? Shit man. Are you all my personal dreams? Mesye, patnè a pran tan li chita pou l fè yon mizik, mande ki mizik l al fè, gason engra. Epi monchè, yon masisi l ye, mesye. Tèt chaje menn. De tout fason, se mizik e mizik pa l li ye. Li fè sa. Nèg la pran tan li fè yon mizik, gason engra. M plis e li ki ekri mizik la, li ki ekri mizik la pou chante avèk ti dam nan menn. Tout gason ta sipoze leve kont misye nèt wi menn. Oh! Kòman fanmi ou byen? Lakay ou m ta prale wi kòm m tou rankontre w la. Vrèman? An men sa pa pwoblèm non jis nou ka toujou pale la sa w panse? E pandan m di w sa tou an men n ap pale sa w panse? Wi an n pale. An men vin kanpe bò kote m pou n ka pale m pa ka pale. Bon e poukisa m te di w konsa ou vin lakay mwen an sa vle di ke pou sa w fè pou mwen an plis mwen menm mwen te deside remèsye w. Sa vle di ke m pa t vle rele w nan telefòn pou m te remèsye w, ou konprann sa m di la? E m te fè w vin lakay mwen paske tout bagay byen mache, avè papye kay sa m vin jwenn nan, tout pwoblèm mwen rezoud. Ou konprann sa m di la? Sa vle di ke m kwè w te di konsa ke ou pa t konnen kisa k te nan papye. Sa k te nan papye, sa vle di ke yon kay mwen menm mwen kite, mesye yo te mete m deyò nan kay la. Pandan m vin jwenn papye a, m vin rekipere kay la. Se kòmsi se yon gras sou gras se pa te gen sou la. Plis mwen menm, e m pran desizyon, mwen menm pou m fè w yon kado. Ou konprann sa m di la? E kado m ap fè w la, jis e lakay ou m ap pote l ba ou. Ou konprann sa m di la? Se lakay ou m ap pote l ba ou, jis m te fè w vini dekwa e pou m pa t rele w nan telefòn, pou m pa t pran sa nan yon sipriz, ou konprann sa m di la? Se poutèt sa m te fè w vini. Apre sa, tout bagay anfòm? Anfòm, Bob. Se yon byen mwen fè. Paske se dwa m pou m te pote yo ba ou, paske se pou ou yo ye. Bon, jis, mwen wè sa, paske gen moun, pandan yo jwenn li la, yo te ka fè bagay raketè, jis yo fè lòt moun chanje non pa m ki la, mete non yo ba, jis, Bondye ap beni w pou sa w fè a, paske yo pa t fè sa mal, lè w vin jwenn papye yo, konn sa m di w la. Ou konnen se pou mwen ke yo te pote l ban mwen, jis m di w anpil mèsi, e Bondye p ap janm bouke beni w tou, ou konprann sa m di w la. Antoulèka, bon, kòm ou di w ta prale lakay mwen, Nou ka tou mache nan al nan yon ti restoran anba pou n bwè yon bagay. Sa w panse? Anben, e isi, n ap fè, ann fè isi pito gen yon lòt nou bò isi tou. Anben, pa gen pwoblèm nan. Dakò. Ann ale. Ou wè, se sa m di w la. Ti bagay yo se konsa y ap pase, bagay sa yo, bèl Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. PH, jodi an la nou gen yon bon zanmi nou ki patnè nou e ke m pral prezante l, pral fè w fè konesans ansanm avè l, m pa konnen si w kwè. Wi. Ebyen nou prale? Ok. Mesye, pwoblèm yo vini pil sou pil mesye. Lè w gen yon pwoblèm ki rezoud, yon lòt pwoblèm retounen ankò. Tèt chaje men. Pa gen kisa m fè non, tèt mwen cho menn, tèt mwen cho tankou vè lanmè. Bay sa pou m fè menn, tèt chaje menn, tèt chaje, tèt chaje. Oh, pwoblèm, pwoblèm. Maestro Gigi. Oh, baz mwen. Sa k ap fèt la menm? Nou poze menn. Sa w konnen, nou poze menn. M wè avè bèl moun wi menn. Chè, yon ti kout prezantasyon m pase pran la wi menn. Vrèman menn. Mennaj mwen. Tèt chaje menn. Kòman w ye madmwazèl? Anfòm? Non pa mwen se Kiki. E ou menm? Manman Nayou. Chè, nan semèn nan la, nan maryaj m pral pase yon ti kou la, m pase pral marye nan semèn nan la. Vrèman menn. Monchè, trè enpòtan wi menn. Lè yon moun ou marye, ou konn sa m di w la menn. Bagay lojik, bagay klasik, maryaj, ou konn sa m di w la. Men sèlman menn, ou konnen, maryaj se yon gwo angajman li ye menn, ou konn sa m di w la menn. Se yon bèl bagay li tou, men se yon gwo angajman, ou konn sa m di w la menn. De tout fason menn, felisitasyon menn. Ebyen pa gen pwoblèm non menn. Apre sa menn, kòman bagay yo menn? Di m non menn, ou te regle bagay yo menn? Monchè, tout bagay te regle menn. Mèsi anpil menn, paske m te regle tout bagay menn, pou le moman m regle menn yo, m anfòm gras a Dye. Vrèman. Antouka menn, m swete menn pou yo ale lopital ansanm avèk li, pou tout bagay pase nòmalman, ou konn sa m di w la menn. Apre de sa menn, se pale ansanm avèk yo, ou konn sa m, pale ansanm avèk yo pou yo pa kite granmoun nan fè yo eksè, ou konn sa m di w la, Wi, m pale ansanm avèk yo menm, paske gen de bagay, gen de mezi de prekosyon se yo menm pou ki pran yo menm. Se sa l ye menm, ou konn sa m di w la. Paske si moun nan gentan granmoun, pa egzanp, li pa ka, gen de bagay li te ka fè nan jèn, lè l nan granmoun li pa ka fè l, ou konn sa m di w la. Antoulèka, madmwazèl, pwoteje l pou mwen, bon, se zanmi m, ou konprann sa m di w la. Ebyen m lage menn, m ap rele w menn. A men pa gen pwoblèm non menn. Ya. Dakò menn. Dakò. Ya. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Shit man, wè sa m fè nan bagay la ankò non. Bagay yo kòmanse vrèman di pou mwen la. Kiki vin la lòt jou, li vini avèk yon patnè, patnè a di pou l mete m deyò, bon e si l koute patnè sa la, li vin mete m deyò la, ki kote m prale? M ap chèche Maxo m pa ka wè. Bon, ki kote m konnen m pral fè la si misye mete m deyò mezanmi? Aayy. Jenny! Jenny! Wi? Kote w? Vin pale w bebe. M bezwen w la ijan, vin pale w. Wa, m pa bezwen moun isit mwen. Fon ti chita la m fon ti pale avè w. Kote mesye ki te lakay la ou te di m de kouzen w li a, kote li? Ou ka esplike m kote l? Kòman w pale avè m konsa? L ale cheri. L ale? Kouman l fè ale? L ale ou pa avize m si l ale? Oh, bon w pa t la, li kite nouvèl nan men m pou ou? Kisa mesye sa te ye pou ou menm? Di m non. Bon, ou konnen deja w ap mande m kouzen m li ye. Kouzen w bebe? Wi, kouzen m li ye. Ou kwè e kouzen w li ye? Kouzen m li ye. Dayè m gen tout prèv la wi bebe. Ki prèv ou gen? Wè dayè pou m pa lan okenn pwoblèm avè w konn sa pou fè? Ranmase rad ou kite kay la mwen. Si w pa vle kite kay la mwen, mwen menm sa m ap fè m ap kite kay la pou ou. Tande sa m di w? Pou m kite kay. Men tout prèv yo la. Men tout prèv yo la sou telefòn mwen. Kouzen w. E konsa, w a di m sa. Kote w pa janm konn tande fanm kite kay pou gason? Non, m pa konnen an, men si w pa vle kite kay la mwen m ap just pran rad mwen epi m kite kay la pou ou. Tande? Sa w di konsa? Men tout bagay yo la, men tout prèv yo la, tout prèv yo la nèt. Foto menm avèk li. Wè l? Men wè tout bagay, san manti. Tout bagay yo la nèt. Ti foto sa mwen an? Wi, li menm. Wè, m ap kite kay la pou ou. M kite kay la, kòm ou pa kite kay la, m p ap fè lòt anyen, kay la m ap kite. Kote w jwenn foto sa, m ap pale avè w. Non, ou pa mèsi kote. Mwen menm rete la, a ki figi m ap rete la? Mwen menm m ap rete. Non, a ki figi m ap rete? Non, non, m ap kite kay la, m kite kay la. Oh Bondye! Sa m fè m ap peye mezanmi m ba li travay senyè yo ba tripotay li kite kay la Bondye sa m ap fè sa m ap fè senyè oh Bondye l ap kite moun k ap ba l tripotay bon m ap gade Bondye l ale vre. Mezanmi wè lè wap tante koute zanmi wè sak pral rive mezanmi. Lavi lavi pa moun non.